Frères et sœurs bien-aimés, chers amis, mesdames et messieurs, ke lapè Bondye kapab kouvri w aswè a. Zanmi m, Bondye beni. Jèn fi yo, Bondye beni w. Jèn gason yo, Bondye beni nou aswè a. Konbyen moun ki dispoze yo la pou yo kapab priye Bondye nan lè sa? Yon lè ki enpòtan nan vi kretyèn nan. Yon lè kote ke ènmi an l ap fè plan pou l detwi lavi pitit Bondye. Men lè sa tou Bondye pwofite li pou li kapab, frè e sè byeneme, chèzami, defann pitit li yo. Nou pral priye Bondye lè sa a. Nou gen randevou sa a pou nou kapab chache prezans Bondye. Pou n mande Bondye pou l kapab kanpe pou nou. M pa konn si aswè a ou santi nesesite pou kapab chache Bondye. E frè e sè, chèzami, byeneme nan Leseyè, kite m di w yon bagay, chè e frè, Bondye gran. Chèzami, Bondye gran. Zanmi m, Bondye gran. Jèn fi, Bondye tou pwisan. Jèn gason, Bondye tou pwisan. Kontan pou m di w aswè a, nan enpas w ap travèse a, Bondye li avè w. Zanmi m, chèzami, nou nan twazyèm faz de la priyè. Twazyèm faz nan priyè minwi sila. Frè e sè byeneme, twazyèm faz sa a, li terib. Twazyèm faz la, li enpòtan pou lè kretyen dojodwi ki ap lite, k ap batay pou rankontre Bondye. Amèn, amèn. Bondye beni w, frè e sè byeneme. Bondye beni w jèn fi yo, Bondye beni w jèn gason yo, Bondye beni w frè e sè byeneme. Dan lè jou pase, frè e sè byeneme, nou ap etidye, n ap medite sou chapit Sòm 118. Dan le Sòm 118, Nou te dekouvri levanjil Bondye te voye pou ou. E levanjil sa yo tèlman fò, frè e sè byeneme, chèzami, aswè a, nou pral atake twazyèm faz la. O, nou te wè ke dan la Bib, salmis David ap eksprime sitiyasyon lavi l, Lòske l parèt, frè e sè byeneme, David rankontre de difikilte terib nan vi l. David rive nan pozisyon pou l bay vag. David gen rezon pou l ta kite Bondye. David gen anpil rezon pou l ta abandone Bondye. Paske le tèks me di, David di, Tout lè nasyon m'anviwonè. E David te gen asirans, menm nan moman difisil yo, Bondye te toujou prezan. E nou te wè, frè e sè byeneme, Elles m'environnèrent comme des abeilles, comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Nou te wè David nan sitiyasyon l lan, li te gen Bondye kòm sekou l. Li te gen Bondye kòm retrèt li. Li te gen Bondye kòm abri l. Li te gen Bondye kòm pwoteksyon li. Nou te wè David, frè e sè byeneme, nan enpas difisil li t ap travèse a, David pa t gen yon mouchwa kòm pwoteksyon l te genyen, li pa t genyen yon pyebwa l te gen kòm rekou l. David avait pour secours le Dieu de Jacob, frères et sœurs bien-aimés. O aswè a, mwen kontan pou m di, à la manière de David, ayez pour secours le Dieu de Jacob, frères et sœurs bien-aimés. O aswè a, nous allons considérer nan twazyèm faz priyè minwi sila. Alelouya! Priyè sa tèrib, frè e sè byeneme. Chèzami, e m kontan pou m di w, tout moun ki t ap griyen dan sou ou yo, tout moun ki t ap lonje dwèt sou ou yo, gade byen aswè a, kòman Bondye pral pase ansanm avè w, tout moun ki t ap fè konplo sou do w, tout moun ki t ap planifye sou do w, aswè a m kontan pou m di w, Bondye kanpe sou dosye w la, Bondye kanpe sou lavi w. Bondye gon maladi kanpe sou li aswè a. Bondye gon dosye dlo nan zye kanpe pou li aswè a. Bondye gon dosye, gade frè e sè byeneme, imilyasyon l kanpe aswè a. Bondye gon dosye gwo dlo kanpe pou li aswè a. Bondye kanpe frè e sè byeneme. E gade byen pou wè mesye, medam, mesye, chè e frè byeneme. Dans le psaume 118, le verset 16, 17. Écoutez bien ce soir, frères et sœurs bien-aimés. Le psaume 118, les versets 16, 17, frères et sœurs bien-aimés, nous allons méditer dans la troisième phase de la prière de minuit. Le texte nous dit, la droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel est élevée. Èske w kwè dwat Bondye ap leve aswè a pou ou? Ah, m te di w sa talè. La droite de l'Éternel est élevée. M kontan pou m di aswè a, dwat Bondye ap leve aswè a. Dwat Bondye ap kanpe aswè a. Dwat Bondye ap aji aswè a. Waw! M di w bagay trè, trè dwòl la. Dwat sa y ap pale la aswè a, ki se la droite de l'Éternel. Aswè a, frè e sè byeneme, kiyès ki dwat Bondye sa a? La droite de l'Éternel, frè e sè byeneme, li pa lòt ke se Jezi de Nazarèt. Lòske yo di w Mikayèl, li se chèf de l'armée de l'Éternel. Donk, l'Éternel est, alò, Jezi de Nazarèt, li se la droite de l'Éternel. Èske w konprann aswè a? La droite de l'Éternel est élevée. Ah, frè e sè byeneme, aswè a, Jezi ap kanpe. Aswè a, Jezi kanpe. Amèn. Aswè a, Jezi kanpe. M ap vizyone kòman Jezi kanpe sou dosye nan lavi nou aswè a. M ap vizyone kòman Jezi kanpe. Alelouya. Pou moun ki sou gwoup Prions le Seigneur, m ap vizyone kòman Jezi kanpe aswè a nan minwi sila pou l defann nou. M ap vizyone kòman Jezi kanpe sou tèt do kay la. M ap vizyone kòman Jezi kanpe nan lakou a. M ap vizyone kòman Jezi kanpe nan tèt kabann nan. M ap vizyone kòman Jezi kanpe nan sal la. M ap vizyone kòman Jezi kanpe nan mezon an. M ap vizyone kòman Jezi kanpe nan lavi nou. M ap vizyone kòman Jezi kanpe nan dosye a. M ap vizyone kòman Jezi, aswè a, byeneme nan Lesenyè, kòman Jezi kanpe nan maladi a. M ap vizyone aswè a la droite de l'Éternel ki leve. Ay, aswè a, frè e sè byeneme, ke la droite de l'Éternel manifeste aswè a. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel est élevée, frè e sè byeneme. O aswè a, Jezi de Nazarèt kanpe. Jezi kanpe nan dosye a. Jezi kanpe nan imilyasyon an. Jezi kanpe nan desepsyon an. Jezi kanpe nan fèm kay la. Jezi kanpe nan feblès peche a. Alelouya! Jezi kanpe nan feblès lachè a. Jezi kanpe aswè a pou l defann nou, frè e sè byeneme. Jezi kanpe. O m kontan pou m di aswè a, lè Jezi kanpe, li bay lapè. Lè Jezi kanpe, li met trankilite. Lè Jezi kanpe, li chanje imilyasyon. Lè Jezi kanpe, li chanje desepsyon. Lè Jezi kanpe, li geri. Lè Jezi kanpe, li pale. Lè Jezi kanpe, li restore. Lè Jezi kanpe, li aji. Lè Jezi kanpe, frè e sè byeneme, li geri. Lè Jezi kanpe, li resisite. Lè Jezi kanpe, moun ki avèg wè. Lè Jezi kanpe, moun ki malad depi 38 an, ki geri. Lè Jezi kanpe, moun ki an pèt de san geri. Lè Jezi kanpe, bwate kanpe. Lè Jezi kanpe, frè e sè byeneme, moun ki gen fibwòm geri. Lè Jezi kanpe, moun ki gen kis geri. Moun lè Jezi kanpe, frè e sè byeneme, chèzami aswè a, nan priyè minwi sila, lè Jezi kanpe, frè e sè byeneme, moun ki genyen kansè, Jezi geri yo. Lè Jezi kanpe, moun ki gen dlo nan zye pa ka seche, Jezi aji. Lè Jezi kanpe, dosye a debloke. Lè Jezi kanpe, Satan pran lafwit. Lè Jezi kanpe, li bay viktwa. Lè Jezi kanpe, li bay liberasyon. Lè Jezi kanpe, li bay liberasyon. Lè Jezi kanpe, li aji. Lè Jezi kanpe, li aji. Lè Jezi kanpe, li aji. Lè Jezi kanpe, li sove pou letan e pou letènite. Lè Jezi kanpe, li bay pwisans a la glwa de Dye. Aswè a, ke Jezi kanpe pou chak grenn jèn fi ki sou gwoup Prions le Seigneur. Alelouya! Aswè a, ke Jezi kanpe pou Elvano Noël. Aswè a, nan minwi sila, ke Jezi kanpe pou frè Philippe Dinel. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Medjine. Aswè a, ke Jezi kanpe pou frè Henry. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Mignona. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Jidriel. Aswè a, ke Jezi kanpe pou frè Benoît Junet. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la fanmi Milot Aurélien. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la fanmi Chenou Jules. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la fanmi Philippe Jean Marie. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè MK. Aswè a, ke Jezi kanpe, frè e sè byeneme, pou la sè Nia. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Madeleine Konpè. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Ketline. Aswè a, ke Bondye kanpe pou la sè Judriel. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Valencia. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Exanti Jena. Aswè a, ke Jezi kanpe pou la sè Odette Pierre. Aswè a, ke Jezi kanpe pou frè Idenson. Aswè a, ke Jezi kanpe pou le frè Benoît. Aswè a, ke Jezi kanpe, ke Jezi kanpe, ke Jezi kanpe, ke Jezi kanpe, ke Jezi kanpe. Aswè a, ke Jezi kanpe pou Kendy. Aswè a, ke Jezi kanpe pou frè Romario. Aswè a, ke Jezi kanpe, ke Jezi kanpe, ke Jezi kanpe pou jèn fi yo, ke Jezi kanpe pou jèn gason yo, ke Jezi kanpe nan fwaye yo, ke Jezi kanpe nan fanmi yo, ke Jezi kanpe nan dosye yo, ke Jezi kanpe nan simityè yo, ke Jezi kanpe nan kafou yo, ke Jezi kanpe, frè e sè byeneme, pou la sè Itrenise, ke Jezi kanpe pou le frè Ilenson, ke Jezi kanpe aswè a, frè e sè byeneme, pou la sè Erita Pierre, ke Jezi kanpe pou sè Chinaydin, ke Jezi kanpe pou frè Dodo, ke Jezi kanpe aswè a, byeneme dans le Seigneur. Lè Jezi kanpe, le texte me dit, la droite de l'Éternel est élevée. M pa konn si w konprann pawòl sa aswè a non. La droite de l'Éternel est élevée. Èske w kwè aswè a Jezi kanpe pou ou? M ta renmen w di bagay sa wi. Jezi kanpe pou mwen. Tande byen, di Jezi kanpe pou ou. Tande, pandan w ap di Jezi kanpe pou ou, site dosye k devan w lan. Di Jezi kanpe pou ou, paske a fòs pa w, ou p ap kapab ranpòte viktwa sou li. Men si se Jezi k kanpe pou ou, ou pa bezwen pè, frè e sè byeneme. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan kafou yo. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan simityè yo. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan lemonn envizib pou ou. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan feblès yo. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan pwojè yo. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan peristil yo. Aswè a, mande Jezi pou l kanpe nan bitasyon an pou ou. Mande Jezi aswè a pou l kanpe devan ènmi yo. Mande Jezi pou l kanpe devan maladi yo. Mande Jezi pou l kanpe lè w nan lari a. Mande Jezi pou l kanpe devan patwon an. Mande Jezi pou l kanpe, frè e sè byeneme, nan lekòl la pou ou. Mande Jezi pou l kanpe nan dosye vwayaj la pou ou. Mande Jezi aswè a non pou l kanpe pou ou, frè e sè byeneme. Chèzami dans le Seigneur, pou l kanpe pou ou. La droite de l'Éternel est élevée. Oh, tèks la pa rete la non. Li di, la droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Sa vle di, Jezi lè l kanpe. Waw, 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 waw. M ap dekòtike tèks la pou ou. Aswè a, lè Jezi kanpe, pwisans li manifeste. Piske m gen asirans aswè a, Jezi kanpe. Alelouya! Ke pwisans Bondye travèse lemonn envizib, ke l sakaje tout dyab rasyal yo, ke l sakaje Satan ledyab, ke l sakaje demon yo nan lemonn envizib aswè a, ke l sakaje nan kafou yo, ke pwisans Jezi sakaje nan simityè yo, ke pwisans Jezi sakaje nan peristil yo, ke pwisans Jezi ravaje, frè e sè byeneme. Chers amis, en ce soir, maladi k ap wonje w la, ke pwisans Bondye aswè a ravaje, frères et sœurs bien-aimés, chers amis dans le Seigneur, dosye dlo nan zye a, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Oh, lè Jezi kanpe, pwisans li manifeste. Lè Jezi kanpe, pwisans li fè parèt. Lè Jezi kanpe, li aji. Lè Jezi kanpe, demon pa ka kanpe. Alelouya! Aswè a, m mande Senyè sa, m mande Jezi pou l kapab manifeste pwisans sa nan mwen. E lè m pale, o non de Jezi de Nazarèt, se pou l sòti a boul pwisans. M dekrete pwisans la nan lavi Elvano Noël. Mwen dekrete pwisans la nan lavi frè Philippe. Mwen dekrete pwisans la nan lavi tout jèn fi, jèn gason ki sou gwoup Prions le Seigneur Backup de prière. Nou dekrete pwisans la pou moun ki ajenou k ap tande nou sou lèzonn. Nou dekrete pwisans la partout dans le monde. Nou dekrete pwisans la Ayiti. Nou dekrete pwisans la nan la République dominicaine, frères et sœurs bien-aimés. Chers amis, que la puissance de Dieu manifeste. Manifeste ta puissance, ô Dieu. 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 Lè Jezi kanpe, pwisans li manifeste. O aswè a, chers frères bien-aimés, chers amis dans le Seigneur, le texte me dit, La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Aswè a, ke pwisans Bondye manifeste nan lavi Valencia aswè a. Alelouya! Ke la puissance de Dieu manifeste nan lavi jèn fi yo en ce soir. Oh, j'aime le texte. Tèks la pa fini pou l di la, La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne aïe, je ne mourrai pas. Lè Jezi kanpe, nou gen 3 faz nou pral wè la. Lè Jezi kanpe, Jezi manifeste pwisans li. Lè Jezi manifeste pwisans li, kan pwisans Jezi la, pa gen bri lanmò. Ay. Lè pwisans Jezi kanpe, li ranvwaye antèman. Lè Jezi kanpe, pwisans li kraze sèkèy. Lè Jezi kanpe, pwisans li devye aksidan. Lè Jezi kanpe, Jezi transfòme pwazon. Lè Jezi kanpe, Jezi epanye de lanmò. Je ne mourrai pas. M pa konnen aswè a, jèn fi, jèn gason ki ka fè deklarasyon sa, Je ne mourrai pas. M konprann David yon ti jan dwòl. Aswè a m konprann David dwòl anpil, anpil, anpil. Poukisa m David, m wè David dwòl? Se kòmsi David, se sèl li menm k ap mennen konba. Pa bliye David était le roi. On dirait que le peuple d'Israël li pa enkli nan batay David la. David pran batay la sou do l. Se kòmsi David, vi David tèlman terib, le texte me dit, David tout sa l ap di, li di, je. Ou konn pou ki rezon? Se paske se David k ap mennen konba. Se David ki konn sitiyasyon an. Se David ki konnen jan lavi l ap trakase. Frè e sè byeneme, gen bagay k ap travèse w, se sèl ou menm ki kapab konn sa k ap travèse w la. Menm si w ta pran di tan eksplike moun li, li p ap janm an mezi. pou l konprann sa, paske sa k ap travèse w la, se wa Bondye ki konnen l. E kite m di w yon bagay, frè e sè byeneme, gen bagay k ap travèse nan lavi w, sispann pote l bay lòm, paske lòm nan, menm si w ta di l, li p ap pote anyen pou ou, men se Bondye ki konprann sitiyasyon an, frè e sè byeneme. A, ban m mete yon bemòl, gen bagay ou ka di lòm, Gen bagay se a Dye ou kapab di, frè e sè byeneme. David di, Je ne mourrai pas. Poukisa David pa di, èske se yo vin, lè nasyon anvayi David, èske se sèl David k ap mouri? Se la m ta renmen w konprann kòman David dwòl la. Je ne mourrai pas. David ta sipoze di, Nous ne mourrons pas. Nous ne mourrons pas. Men David pa mete pèp la, paske David se li k ap sibi aksyon yo. Je ne mourrai pas. Konbyen moun nan fanmi ou k ap tann ou mouri? Konbyen ladan yo ki swete lanmò w, malgre y ap manje avè w, y ap bwè avè w? Konbyen moun ki avè w, ki se zanmi w, yo bwè nan menm gode avè w, yo manje nan menm asyèt ansanm avèk ou? Se yo k ap trayi w, se yo k ap trèt ou, se yo k ap fè konplo pou yo detwi lavi w. Men m kontan pou m di w, konplo pa konplo w fè, piske lavi w gade nan men Bondye, fè deklarasyon sa non, w ap taye yo an pyès. Frè e sè byeneme, ou pa bezwen pran di tan non pou w batay avèk ènmi an. Sa terib. Lè w gade si w chita sou menm ban legliz la avèk yon sè ak yon frè, pou se li k ap fè konplo, pou se li k ap bat pou l detwi lavi w, pou se li k ap fè plan pou w pèdi travay la, pou se li k ap pot tripotay ale, frè e sè byeneme, konba a terib. A, jèn fi k ap travèse moman difisil sa a, Konba a terib, men m ap di w aswè a, ou pa gen lòt moun ankò non pou w kapab repoze sou li, se Jezi l rele. Gen jenn gason ki soufri anpil. Gen jenn gason, gade, gade frè e sè byeneme, yo tèlman fè konplo sou lavi yo, gen yo gaspiye lavi yo. Gen moun ki sot nan fanmi, fanmi gade gaspiye lavi jèn gason sa a, li gaspiye lavi jèn fi sa a. Li fè lavi l pase mal. Li fè l pa janm ka reyisi anyen nan vi l. Li fè tout sa l ap fè nan vi l, yo toujou echèk yo ye. Gen moun nan fanmi w gade ki dejwe w frè e sè byeneme. Petèt moun ki ap fè aksyon an. Ou konn yon bagay frè e sè byeneme. Ou wè moun ki pi lwen de ou a. Se li pou w fè konfyans tande. Ou wè moun ki pi pwòch ou a. Moun ki pi bon zanmi w lan. Moun ki mete la avè w la. Moun ki ap manje nan menm gode avè w la. Padon, k ap bwè nan menm gode avè w. K ap manje nan menm asyèt avè w la. K ap menm mete menm rad ansanm avèk ou a. Se li pou pi pè. Ou konn sa David di kèlkepa? David di, Avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance, qui mangeait mon pain, et par-dessus tout, qui se lève le talon contre moi. Tande non, David pase sitiyasyon sa yo. Li pase trayizon. Li pase moun ki trèt. David pase moun ki ipokrizi. David pase moun ki fè konplo. David pase ènmi, frè e sè byeneme. Men David pa janm pèdi kouraj. Li pa janm pèdi batay. Li pa janm pèdi lafwa. O, aswè a, ke Bondye kapab rekonfòte yon jèn fi aswè a. Ke Bondye, nan tout echèk ou pran nan vi ou, pa janm pèdi batay. Echèk nan vi w, li se yon siy de viktwa, frè e sè byeneme. A chak fwa ou wè w eseye, ou wè w pa kapab reyisi, reyisi, toujou eseye, car la délivrance appartient à celui qui persévère. Delivrans lan, se pou moun k ap pèsevere ke l ye. Menm si w pran echèk sou echèk, menm si tout sa w fè pa janm reyisi, eseye ankò, eseye ankò, eseye ankò. Avèk abitid w ap fini pa konvenki. Avèk abitid, w ap fini pa aprann, frè e sè byeneme. Pa janm pèdi batay, pa janm pèdi pasyans nan konba lavi a. Lavi a vrèman difisil. Lavi a s on lit, frè e sè byeneme. Lavi a, si w ap viv nan vi sa, pou batay nan vi sa, pou pran yon souf nan vi sa, yon sèl moun si w genyen nan vi w ki kapab ede w pran yon souf, Jezi de Nazarèt. O, m kontan pou m di w aswè a, frè. Ou te mèt te gwo mesye, ou te gwo madanm. Ou te mèt se gwo pastè. Ou te mèt te ansyen dyak. Ou te mèt se gwo mesye, gwo madanm. Ou te mèt se gwo lento ke ou ye. Ou te mèt se gwo palto ke ou te ye. Ou te mèt se gran prela ke ou ye. Si w pa gen Jezi nan vi w, lavi w pa anyen ditou. Jésus, c'est l'essentiel même de la vie. Jezi, se li k bay lavi a yon sans. Se li k bay lavi espwa. Donk, si w pa gen Jezi, ou pa gen espwa de lavi, frè e sè byeneme. Donk, yon jenn fi k ap lite nan vi sa, k ap batay. Yon jenn gason k ap batay nan vi sa, si l pa gen Jezi, lavi l pa gen sans. Aswè a, ke w pran Jezi tande. Ke w gen Jezi nan konba de lavi. Oh, ke w kapab gen Jezi nan konba lavi a. Ke w pwosede Jezi nan konba lavi a. Oh, je ne mourrai pas. Alelouya. Je ne mourrai pas aswè a. Deklare bagay sa sou lavi w non. Je ne mourrai pas. Konbyen moun ki fè konplo deja? Frè e sè byeneme, nan minwi sila pou pa t wè l. Je ne mourrai pas. Alelouya. Konbyen gade, konbyen, gade, ou pa konn nan ki kafou yo ye sou non la. Ou pa konn kote non ekri, frè e sè byeneme, nan yon kafou la. Frè e sè byeneme, pou ta pa pase nwit la. Ou pa konn konbyen moun la yo rele nan tab tounant pou yo pike l. Men piske Bondye kanpe la, di pawòl sa non, je ne mourrai pas. Alelouya, je ne mourrai pas. O aswè a, je ne mourrai pas. Aswè a, jenn fi sou gwoup Prions le Seigneur, vous ne mourrez point. Jenn gason ki sou gwoup Prions le Seigneur, vous ne mourrez point. Ou menm k ap tande sou rezo sosyo yo, vous ne mourrez point. Ou konn poukisa? Ann swiv tèks la ansanm avè mwen. Je ne mourrai pas, et je raconterai les œuvres. Alelouya. Di moun sa non. Gade, di sa nan lavi w non. Je raconterai les œuvres de l'Éternel. Oh, alelouya. Fòk ou viv pou moun wè w. Fòk ou viv pou moun ki t ap di w pa janm anyen. Se pou w rakonte grandè Bondye, frè e sè byeneme. Oh, aswè a, moun ki fè Bondye konfyans, avan lontan, avan lontan, o non de Jezi de Nazarèt, se pou tout moun ki t ap kritike w yo, se pou tout moun ki t ap di lavi w p ap janm anyen yo, se pou yo di se Letènèl ki è Dye. O, se pou lavi w reprezante Dye. Se pou lavi w temwanye grandè Bondye. Gade, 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 gade. Se pou lavi w fè lèzòm sou latè konnen gon Bondye k egziste. Men pou fè sa, il fo ke w plase konfyans ou sou Dye d'Abraham, d'Izarak e de Jakòb. Si konfyans ou pa sou Adonai, si konfyans ou pa sou Elohim, si konfyans ou se pa sou El Elyon ke l ye, si konfyans ou pa sou Yahweh, si konfyans ou pa sou Jewova Risi, si konfyans ou pa sou Jezi de Nazarèt, si konfyans ou pa sou Emmanuel, le Prince de paix, si konfyans ou pa baze sou Celui qui est Alpha et l'Oméga, lavi ou manke sans. Aswè a, nous allons prier le Seigneur. Nous allons demander à Dieu, en ce soir, frères et sœurs bien-aimés, pou l fè nou gras, pou n rakonte grandè li. O aswè a, ou bezwen Bondye fè w gras sa a avan lontan, avan lontan, se pou w rakonte les œuvres de l'Éternel. O aswè a, nou pral priye Bondye. Alelouya, mèsi Seyè. Mèsi Seigneur. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit béni. Amen. Alelouya. Alelouya. Amen. Jésus. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau immolé. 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 Gloire à l'agneau ressuscité. Alléluia. Gloire à l'agneau ressuscité. Gloire à l'agneau qui vit au siècle des siècles. Gloire à l'agneau qui vit au siècle des siècles. Amen. Gloire à l'agneau qui vit au siècle des siècles. Gloire à l'agneau qui a été immolé. Gloire à l'agneau qui a été immolé. Alléluia. Gloire à l'agneau qui a été immolé. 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 Alléluia. Gloire à l'agneau qui a été immolé. Gloire à l'agneau qui a été immolé. Gloire à l'agneau qui a été immolé. Alléluia. Gloire à l'agneau qui a été immolé. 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 En ce minuit, gloire à l'agneau qui a été immolé. En ce soir, gloire à l'agneau qui a été immolé. Gloire à l'agneau qui a été, alléluia, immolé. À toi la gloire, Seigneur. À toi la victoire. À toi la libération. À toi la délivrance. À toi la victoire. À toi le salut. À toi notre Père, notre Dieu. Aswè a, ki merite louwanj e egzaltasyon au siècle des siècles. Alléluia. Ke non w beni, ke non w louwe, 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 ke non w beni, ke non w louwe notre Père, notre Dieu, en ce soir, en ce minuit. Nous bénissons ton saint et grand nom pour la manifestation de ta grâce, pour la manifestation de ta miséricorde, pour la manifestation de ton amour, pour la manifestation de ta puissance, pour la manifestation de ta bonté, pour la manifestation de ta grandeur, pour la manifestation, notre Père bien-aimé, pour ce que tu es en ce soir, notre Père bien-aimé, en ce minuit. Nou beni non w aswè a. Oh, sa fè lontan, Bondye, nou pèdi espwa nan mond sa. Sa fè lontan nou pran mond sa, n ap avanse san ou menm. Sa fè lontan nou te gen twòp konfyans nan tèt nou. Nou pa janm konte sou ou aswè a. O non de Jezi de Nazarèt, piske nou konte sou nou, nou ranvèse baryè ki te pèmèt nou pa t konte sou ou a. Aswè a nou drese baryè pou n konte sou ou a. Aswè a nou drese baryè pou n konte sou ou a. Piske si n konte sou ou, maladi nou ap geri. Si n konte sou ou, maladi nou ap geri. Si n konte sou ou, dlo nan zye nou yo ap seche. Si n konte sou ou, imilyasyon nou yo ap chanje. Si n konte sou ou aswè a, notre Père bien-aimé, notre Dieu, aswè a, moun ki malad k ap geri. Si n konte sou ou, feblès yo ap tonbe. Si n konte sou ou, n ap sove pou letan e pou letènite aswè a, notre Père, notre Dieu. Aswè a, Jezi, nou vle leve devan fas ou. Waw, des jeunes filles et des jeunes garçons, nou vle leve devan fas ou. Moun ki ap tande nou la, k ap priye ansanm avèk nou la, nan priyè minwi sila, nou vle leve devan chak fanmi. Tanpri kanpe kòm yon poto nan lakay yo. Kanpe tankou yon sekou pou yo, kanpe tankou yon abri pou yo. Gen moun ki pèdi espwa, ki pa gen lavi ankò. Notre Père bien-aimé, gen anpil ki wè lavi a pa gen sans. Gen anpil ki vle touye tèt yo. Gen anpil ki vle pann tèt yo, notre Père bien-aimé. Gen anpil moun k ap mache nan lari a, tèt yo de men nan tèt yo, mon Dieu. Yo pa konn kote pou yo fè. Gen sila, notre Père bien-aimé, yo dòmi, yo leve, yo pa konn sa yo pral fè. Yo pa konn sa yo pral manje. Yo pa konn kisa yo pral reyisi. Gen sa ki leve, notre Père bien-aimé, gade ki bò lari a. Depi maten ki poko janm antre, paske y ap chache kichòy, notre Père bien-aimé. Aswè a gen sa jèn fi ki gentan fou deja. Gen jèn gason ki gentan fou deja, notre Père bien-aimé. Piske w pwisan aswè a, fè yon entèvansyon nan lavi yo, fè yon entèvansyon nan lavi yo, fè yon entèvansyon nan lavi yo. Gen jèn gason, dyab la gaspiye lavi yo, dyab la fè yo kokobe, yo pa ka pale, yo pèdi sans yo. Men aswè a, piske w konn kanpe, tanpri souple, kanpe nan fanmi sila yo, kanpe nan dosye moun sila yo. Gen moun aswè a, notre Père bien-aimé, gade, gade ènmi an, gade, yo pran kilòt yo, yo pran slip yo, yo pran boksè yo, yo pran chemizèt yo, pou y al mare yo aswè a, notre Père bien-aimé, piske yo mare yo, yo fè yo pa ka reyisi nan vi yo. Tanpri souple, kase kòd sa yo, kase kòd sa yo. Gen moun yo pran nanm yo mete nan boutèy. O non de Jezi de Nazarèt, se pou pwisans ou travèse, se pou pwisans ou travèse, kèlkeswa kote gen nanm moun ki mare, gen nanm moun ki anchene, se pou Jezi desann an granmoun, se pou libere yo, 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 se pou tout ougan konnen se ou k Bondye, se pou tout bòkò konnen se ou ki Bondye, se pou ènmi an konnen se ou ki Bondye. Tanpri aji, aji an se minwi, aji an se minwi, tanpri entèvni nan dosye yo, entèvni nan dosye nou yo nan minwi sila, entèvni nan dosye yo, entèvni notre Père bien-aimé, pou moun ki Etazini, entèvni pou sila ki Kanada, entèvni notre Père bien-aimé, fè entèvansyon pou sa Chili, fè entèvansyon pou sa ki Brezil, fè entèvansyon pou sa ki nan Repiblik Dominikèn, fè entèvansyon pou lavi fanmi nou ki an Ayiti, fè entèvansyon pou jèn fi an Ayiti, fè entèvansyon pou jèn gason an Ayiti, fè entèvansyon pou fwaye yo, fè entèvansyon notre Père bien-aimé, aswè a, aji, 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 aji an se minwi notre Père bien-aimé. O aswè a m konnen w ka fè l. M konnen w konn fè l deja e w ap refè l ankò. Tanpri souple, fè entèvansyon non. Tanpri souple pale non. Tanpri souple aji non. Tanpri souple defann mwen nan minwi sila. Pa kite nou sèl non Jezi. Nou remèt minwi sila nan men w. Nou remèt sware a nan men w. Kanpe pou nou nan kafou yo. Kanpe sou kay yo. Ke zanj ou, ke zanj ou kapab desann avèk gwo zam nan men yo pou sekirize nou aswè a, pou ban nou pwoteksyon aswè a. Nou konnen konba a pa fasil, men avèk ou, n ap pli ke venkè. Tanpri souple, nou konte sou ou, nou jwe pou sou ou. Tanpri souple, ba nou yon boul temwanyaj pou nou rakonte grandè w. Nou pa priye yon kalite moun ki bon ki diy aswè a non Jezi. Men nou priye w, fè l pou nou odela de sa nou pa t janm panse. Fè odela de sa langaj nou kapab eksprime. Fè odela de sa panse nou kapab ale vè yo. Fè odela de sa ke lespri nou kapab veyikile. Tanpri souple, aji selon volonte w. Non paske nou konn priye, men aswè a nou kwè ke piske ou entèvni pou nou, nou pa gen anyen pou n krent ankò. Sèlman, sèlman, notre Père bien-aimé, pou n konte grandè w, pou n konte pwisans ou, notre Père bien-aimé. Aji fè n gras. Padone peche nou yo, sove nou pou l'amour de ton nom. Au nom de Jésus de Nazareth nous te prions, le vivant, le régnant, de l'avant tous les temps, au siècle des siècles. Amen. Alelouya. Amen.